Kote w ap viv, Ti Black? Mwen, Zion. Ki bò? Zion. Fanm street la. Kòman sa? Madan Blaze One. Konbyen tan w gen depi w Zion, cheri? 1 an. Piga w Blaze One ou non? Non. Dakò cheri. Fon ti kanpe m wè manman. Ou nice. M renmen vizaj ou. Vizaj ou vrèman bèl cheri. Ou gen. Mèsi. Bèl ti sexy wi. Lè w wè w gwosè sa, manje anpil. Zion la. Wi, m lakay mwen. Fanm street la. Ou lakay ou ap viv pou kont ou? Non, mwen ap viv avèk fanmi m. Ok, ok. Èske ou ka antre yon moun Zion? Ou se yon Zionienne? M se yon ti Biden, m pa Zionienne. Lè ti? Lè Biden vini, m pa ka antre moun. Oh, genlè Zion. Oh, oh, m konn Zion nan son lòt peyi. Genlè Etazini li ye. Etazini li ye, wi. Non, m panse se Nan Chicago. Ah, nan Chicago Bulls. Nan Biden ou ale, cheri? Wi, m di w sa deja, wi. Gen ti bagay ou ka fè, manman. Ou ka met minit, wi, cheri. W ap travay? Wi. Ou konn ap travay? Wi. I love you so much, mon ami. Menm, men kòman m ye mwen menm, ou mèt wè m t ap fè awogan, ou mèt wè gade, m t ap di m dis m dat, ou pa bezwen okipe m cheri. Depi w manyen tete m tout kò m lage. M konn depale cheri. Ou konnen gen kèk mo espanyòl m konnen yo la e lè yo manyen tete m. Lè m ap fight tachi. M prale. M ale. Ou ale cheri? Anben ok manman n ap pale tande. Dakò, m te kontan patisipe. Ok ti zanmi. Mennaj li rele. Se pa vre.